M ap pre yo lè m vle. M ap flite grenn misye a left and right. Lè lide m di m. Antouka, ann ale mete tèt mwen mete sèkèy. Nou pral antere vye masisi k ap vann palito de koko a bò lanmè ki chita la ki gen foli frekan. Masisi sa vin jwenn mwen cheri. M pral flite tout anba grenn ou chen sal. Foli sou moun. Premye masisi, kote m konn wè masisi pòv? Bon, kote m konn wè masisi pòv? Bon, kote, tande byen. Tande byen. E dènye pale, wi, m pa pale de misye ankò non. Men kote konn wè masisi pòv? W ap gade Mendel, Mendel ka frekan. Mendel gen kay, li gen biznis, li gen nenpòt 3 machin nan New York City, li gen nenpòt 2 kay, li gen Airbnb, l ap lwe. W ap gade kiyès ankò? La Reine d'Haïti. La Reine d'Haïti ap fè biznis, La Reine d'Haïti gen kòb. Men w ap gade masisi sa, w ap gade masisi a, k ap vann kòmsi ki kanpe bò e ki kanpe, kote misye kanpe a, bò lanmè, avèk yon ti bagay nan men yo. Grace chérie, Grace Luxury Boutique, ha ha ha, manman cho sa, ouvè kò w kale kò w Grace chérie, manman cho, Marc Libe, mèt cho. Antouka mèt cho, m ap vin sou nou talè konsa, nou konnen m pa prese, nou fèk lage cho peyi a. Men, kite m pran masisi a, m p ap twò ret sou misye. Paske m pral antere misye la. Tande byen, lè w masisi, lè w masisi gen bagay fò w gen. Lè w masisi fò w gon kay. Lè w masisi ou pa kab dòmi kay fanmi. E tande byen, m t al Punta Cana la, m t al achte nenpòt 4, e, m kwè 4, e 4 apatman. E vye masisi kanni sa, si w pa t twò sou moun, m t ap kòmsi, m t ap ba w, m t ap lage w nan yon apatman la pou nenpòt 1 an. Lè w ka achte yon vye kay, m pran apatman nan men w, paske w pa sou mwen. E gen foli sou moun, moute, e, moute, e, moute, moute sou TikTok, yo, yo wa, yo Bondye, yo dis, yo dat, anpi tou on vye masisi kote w ap dòmi, kay fanmi, kay kouzin w ap dòmi, epi w a, ki sa, ki sa w ye, pale, e, ki sa w ap vann palito de koko, ti bagay nan bwa, ti bagay pou moun manje. M ka konprann Mendel atake Jimmy Danger, ou wè, bon, bon, ou wè Mendel atake, m pa konprann Mendel. Ou wè Mendel masisi eklere, nan New York City gen 3 4, 3 4 kay. Misye ki chaje bèl machin l ap woule, m pa janm reponn Mendel. Bon kounye a, e pa vye, kounye a on vye masisi Sendomeng, m al Sendomeng mwen ki jan n ap viv Sendomeng. Sendomeng pi di ke Ayiti wi. Ke mande Bondye m pèdi vi m. Sendomeng pi di ke Ayiti wi. Ou Ayiti ou ka al manje ka moun. On vye masisi pòv tou kanni tou sal, kounye a w panse non m pa t ap reponn misye non. Lè m gade m wè misye pran twòp bèl monchè. Bon mwen menm Jimmy Danger, m fè vi m nan lanfè m konn tout gouyad satan, kounye a se on vye masisi kanni pòv, k al Sendomeng, k al Sendomeng san paspò. Se on vye masisi k al Sendomeng san paspò, pase anba fil, yo kounye a yo mete l kouche. Ou konn sa m di w? On vye masisi k ap vann palito de koko. Bon, kounye a nan ki nivo mwen ye brother? Ou fè lif ou deja? Ou fè Afrik? Ou fè Noumeya? Ou janm moute on avyon nan vi w masisi sal, masisi ekspire? Humm? Ou se on vye masisi ki ekspire, hein, ou pa sou anyen ankò. Hein? Fant bouda w pa gen pli la. Fant bouda masisi a pa gen pli non. Pa gon pli k rete nan mouda masisi a non. Wap gade kap ranse sou tiktok kòmsi mwen se Jezikri, men mesye tounen ap boule m an sann, mwen m di nou sa. Epi nou atake rockstar peyi a, nou atake Agwe, nou atake Simbi, nou atake Ogou je wouj. Ay tout kò m nèt anba dlo, m pa gen anyen k rete isi ankò. M ka konprann ou masisi, men ou masisi ou pa posede anyen. Si Mendel atake m ok m ka konprann, Mendel son masisi k fè efò a vi l, Mendel gen bèl kay, Mendel gen bèl machin. Masisi pa gon machin non Sendomeng. E moto l ap pran wi. Bon pou kounya pou sa frekan. Clifford Jossy Hahahaha M konnen w t ap tann sa pitit gason m. Tande byen, m ka konprann ou masisi ki eklere. Ou ka rayi Mendel, Mendel fè pil efò a vi l. Misye gen 2 pil kay Airbnb, misye ap lwe kay nan New York City, misye gen biznis, misye gen bèl machin, Mendel ap fonksyone. Men kounye a, lè w pran yon vye masisi ata gaz nan Sendomeng, ou pa gen kote pou dòmi, ou dòmi kote w jwenn, ou se yon vye poul. Masisi sa se yon vye poul wi. Gade pou wè sa nèg la ap vann. Palito de koko nan ti bwa, sou plaj. Nèg la tou santi kri. Bò lanmè ap chache vye pwason pou l vann. Kounye a, kounye a, kounye a TikTok mete moun sou moun. Kounye a TikTok mete masisi sa sou moun. Kounye a vye TikTok mete masisi sa. M pa t sou bò chyen sal la non. Men l tèlman bat kò l, o l panse se yon. M janm pè moun mwen menm. Bon m fè vi m m ap goumen. Bon kounye a yon vye masisi k ap viv Sendomeng, m ap viv kote m wè jedi chak dimanch wi. E masisi e Kebèk m ap viv wi. Ou konn Kebèk? Chak dimanch la a wi. Jezi frape pòt mwen wi. Rockstar kòman w ye pitit gason m? M di misye, gras a Dye nou pa pi mal. N ap boule selon madichon nou. Chak dimanch la a, Jezi pase la wi. Misye di, Rockstar kòman w ye? M di misye, n ap boule selon madichon nou Bondye. Gras a Dye nou anfòm nou pa pi mal. Nou anfòm. N ap byen manje, n ap byen rilaks. Gras a Dye. Ou menm wap viv ou la sendomeng imigrasyon nan moudaw, menm papye ou pa genyen, menm manje ou pa ka manje, kounye a ou gen foli sou moun. Ban m wè, m pa ba misye twòp tan non. M pa ba misye twòp tan. Antouka fò n te fon ti pale a misye, misye ouvè kò l twòp tankou son afè l ye, ou son vye machann, ou pa gon biznis serye, ou pap fè kòb nan peyi, ou poko janm moute avyon nan vi w. Ou konn li fou? Nou la, tout moun jwenn. On masisi ata gaz. On masisi ata gaz wi. Si w te bon Mendel t ap tcheke w. Depi w wè Mendel pa tcheke w e masisi Canada pa tcheke w. Ou pa sou anyen non ou p ap mennen non. Depi w wè ou sou masisi Mendel pa ba w vye tchèk. Mendel pa ba w vye tchèk. E ke misye rele ankò e masisi Montréal la e. Misye tou ap danse. A m bliye non misye. Misye tou ap danse. Misye tou ap danse. Misye pa ba w tchèk. Kòmsi. Pa gon moun ki tcheke w, kounye a se vye tiktok ki mete w sou moun, ou chita ap jape, ayayayaya, dedededede, bon kote w konnen m. Ou monte avyon deja, ou konn li fou, ou fè nouvèl kaledoni, ou fè afrik, ou fè bèljik, ou fè panama, ou fè kiraso, kote w konnen nan vi w. Hein kibò w konnen nan vi w, masisi sal. E chita la dòmi sendomeng ap grate santi, on vye poul ou ye, ou dòmi kote w jwenn. E premye masisi kraze wi. E premye masisi m wè kraze nan figi moun, nou pran mete sou moun kap ranse. Antouka, mete tèt mwen mete sèkèy. E pa bliye fèt Jedine restoran se demen, men jodi a map bal love la, mete granmoun sou nou, mete tèt mwen mete sèkèy. Pase gen dosye ki poko pale la. Gen dosye, dosye Love Amix lan, m poko manyen l, mete tèt mwen mete sèkèy. Nap lè, wi Ziggy, Ziggy. Depi w wè Ziggy pa tcheke w konnen w pa sou anyen. Valery met cho. Depi w wè Ziggy pa tcheke w pa sou anyen non. Antouka mete sèkèy mete tèt mò. Mete epe tou wi. Nap pike masisi a, nap fè tout bagay nèt aswè a. Ann ale mete tèt mò mete sèkèy. Fè rapid ann ale. Nap antere misye la. M pap janm pale de sa ankò. Ke l site non m li pa site non m, m antere w fatra. Vye masisi sal. Ti John original pitit gason m. Ti John si e nèg yo te gen tout kòb sa nan men yo John. Nèg yo tap fè tiye m wi. Men ou menm ti gason m e papa w fò m rele misye. Pou m remèsye papa Ti John, li ban m Ti John, pitit gason m. Bon, si nèg sa yo te Ti John, pandan yo gen tout kòb mwen nan men yo, nèg John Terry Smith t ap tiye m wi. Greg Pomeau t ap tiye m. Men Bondye fè m te ba nou limit nou tou nèg Ayiti m pa nan deal avè nou, fatra nou ye. Antouka, ann ale, mete tèt nou mete sèkèy rapid. Ann ale, mete tèt mò, mete sèkèy. N ap antere vye masisi a pou n lage cho peyi a la. Fò n ale rapid. M pa p rete ankò. M fin a misye. M pa renmen misye. Ann ale, mete tèt mò, mete sèkèy. Ann ale fè rapid. 7:36, ann ale. Mete epe, mete sèkèy, mete tèt mò. Fè rapid, ann ale. Mete tèt mò. M poko jwenn tèt mò la. Mete tèt mò, mete sèkèy. Ann ale. Mete tèt mwen, mete sèkèy. Fè rapid, ann ale. Wi, ann ale, mete sèkèy. Ba yo. Mete sèkèy, mete sèkèy. Mete sèkèy, mete tèt mò. Ann ale, mete sèkèy, mete tèt mò. Se pou sa m ap kanpe live la. 6900 moun, m poko jwenn anyen la, m poko konprann nou. Ann ale, mete sèkèy, mete tèt mò. N ap antere vye masisi kanni sa. Fatra santi w gen foli sou moun. W ap viv Sendomeng ou gen foli masisi. Ou pa ka viv. Ou pa ka viv Sendomeng ou gen foli masisi. Antouka, mete tèt mò, mete sèkèy. Fè rapid. Mete fè rapid. M ap fèmen live la si m pa jwenn 2. Clifford Chancy! Ouvè kò w kale kò w pitit gason m. E n ap big up tout ti mesye yo yes yo, Papi Mawozo mizik an nou, Vlad Enjoy Universal, Igor Moreau, Mèt Jo, ouvè kò w kale kò w. Ann ale, mete, mete sèkèy. Ann ale. Jean Guito nan lakou Boston Mèt Jo. Ann ale mete sèkèy mete tèt mò. Mete sèkèy mete tèt mò. E 7000 moun epi m fin a sa. Mete tèt mò mete sèkèy 7000 moun epi n fin avèk masisi kanni sa. Masisi pòv pa ret sou moun. Ou masisi pòv ou ye. Pa gen foli frekan. Malere pa frekan. Ou se yon vye masisi, kote w konnen nan vi w deja. Ou moute avyon deja, ou gen foli frekan. Mete m 7000 moun la, epi m kanpe. E klè, mwen k ap pale, mesye. 7h38, m gentan devan m toujou. Alon vye cho sa, papa. Mete, tèlman mete sèkèy. Kaka mèt cho, ouvè kò kale kò nan lakou New York City. Mete, tèlman mete sèkèy. Tout imaj 509. Tout imaj 509, mèt cho sa. Ouvè kò kale kò pitit gason. Tout imaj 509, ouvè kò kale kò. Papi Mawozo mizik an nou sou sou Instagram, ouvè kò kale kò, mèt cho. Ann ale fè rapid. E 7000 moun epi m kanpe a masisi a. Ann ale, mete tèt nou mete sèkèy, nou antere sa n fini. Masisi pa gen foli frekan, ou gen Rolex 40 000 dola nan men w, w ap fè tout frekan sa. 40 000 dola Rolex nan men m la. Ou janm gen yon Rolex nan men w? Ou janm fè vi w ap byen dòmi? W ap dòmi sou pinèz, ou gen foli frekan. Pinèz ap antre nan zòrèy ou, ou gen foli frekan. An sa m di w, masisi a ta gaz. On vye machann palito de koko w ye, kounye w gen foli frekan. Bon, gwo koze mesye. Kounye a pou yon vye machann palito de koko ap pwomennen palito de koko do touni nan figi moun, kounye a e sa k vin sou TikTok ki gen foli frekan. Mesye nou wè, mesye nou wè peyi sa mesye, nou wè, mesye, mesye nou wè bagay Jovenel Moïse pèdi. Mete tèt mwen mete sèkèy. Bon mwen male, lè, lè, kòmsi lè, lè l rive 7000 moun ma tounen. Mete tèt mwen mete sèkèy. Mete tèt mwen mete sèkèy, ok, 7000 moun, e n ap antere masisi a 7000 moun. N ap antere masisi a 7000 moun epi n lage cho peyi a. Mwen gen cho isi mesye. 7000 moun kanpe flat, n ap antere yon vye masisi k ap dòmi nan lakou Sendomeng. W ap viv Sendomeng, bon ki frekan w ka fè? Hein? Valery ouvè kò w, hein? W ap viv Sendomeng, ki frekan w ka fè? M te ka konprann Mendel ka fè tout frekan. Mendel la, New York City, misye nan yon gwo peyi. Mendel ka fè tout frekan l ap kale bounda l. La reine d'Haïti, Ziggy, la nan Montréal ka kale kò l. Men kounye a, lè w pran yon vye masisi kanni Sendomeng, ki pa konn kisa l pral manje, l ap vann palito de koko, kounye a se li k ap ranse sou Instagram. Oh wi blablabla blablabla Anben ok gason m, jodi a m antere w m fin avè w kòm ti masisi sal, kòm ti vakabon, chyen santi. Foli masisi. Ou gen foli masisi. Masisi pa konn pòv. Fòk masisi gen kòb pou ka kraze lòt jèn gason. Yo rele m Jimmy Danje tou long, Ben Woubi. Antouka, antouka, e dosye masisi a, Nou kite sa. N ale. Nou antere misye, m pa ba misye twòp bèl. Nou antere sa, nou fini. Thank you guys, m renmen nou anpil, anpil tèt mò. Nou fini avèk salopri sa deja. Antouka, ann vanse avèk cho peyi a.